Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Ankò yon fwa, mwen retounen avèk yon lòt videyo ki baze sur absence de la prière. Donk, absence de la prière se yon bagay ki vrèman danjere nan lavi yon vrè kretyen. Alò, nou pa pale avèk pwotestan, men nou kapab di yon vrè kretyen. Dakò? Donk, nou pral antre nan sijè a. Donk, nou swete w pran anpil atansyon pou kapab tande kisa ke nou gen pou nou di de sijè sa. Donk, Bondye beni w. Nou pral antre nan sijè a touswit. Bondye avè w. Absans de la priyè, li pwodwi de bagay nan lavi yon kretyen. Nou kapab di absans de la priyè, espirityèlman palan, li rann yon kretyen bwate, oubyen enfim, epi li rann kretyen sa a avèg, espirityèlman palan. Alò, mwen p ap pale fizikman palan, paske fizikman palan, donk w ap regle tout sa ou gen pou regle, men espirityèlman palan, ou avèg, e answit, ou enfim. Donk, lè yon moun enfim, sa vle di, donk moun sa a, nenpòt ti van ka lage l atè. Oubyen, gen de choz ke l pa ka fè pou kont li. Èske ou konprann? Donk, daprè eksperyans ke mwen genyen nan assisted living, donk, gen de seri de moun lè yo enfim, donk se yon moun ki pou ap pouse yo sou yon, sa yo rele yon chèz a woulèt, oubyen wheelchair. Donk, yo pa ka fè de seri de aktivite pou kont yo. Ou konprann? E se si moun sa a, si gon yon bagay ki pral pase, li gen dwa pa ka menm ede tèt li. Paske li pa nan pozisyon pou sa. Donk, se menm jan avèk yon kretyen ki enfim espirityèlman. Paske lavi kretyen an, se sur lapriyè li sipoze baze. Donk, imedyatman ou fè ka de sa, donk, ou se yon kretyen ki enfim. Espirityèlman, ou avèg. Donk, se sa ki de bagay, de gwo bagay, donk, ki rive nan lavi yon kretyen ki gen absans de lapriyè. Kèlkeswa moun ki se kretyen, donk, lavi ou sipoze baze sur lapriyè. Donk, pa gen pale anpil nan sa. Donk, sa se klè. Donk, depi lavi ou pa baze sur lapriyè, ou sipoze ap priye pou fanmi ou tout tan, pou jenerasyon ou, pou ras ou. E se sa k ap ba ou respè nan fanmi an. Donk, imedyatman oubyen otomatikman ou pa fè sa, donk, ou konprann, tout bagay ap vire kont ou, espirityèlman palan, epi fizikman. Paske tou lè de mache ansanm. Èske ou konprann? Donk, se sa, se klè. E sa k fè w ap wè nan tanp lan, lè Jezi te vini, lè l vini, kote tanp lan ta sipoze gen priyè k ap fèt. Donk, mesye yo, se vann yo t ap vann, se komès k ap fèt, se aza k ap jwe, se lajan k ap chanje. Donk, èske w konprann? Donk, lè misye vini, l fache epi l kraze tout bagay. Ah, li estomake. Donk, ou menm, paske videyo sa p ap long, ou menm k ap gade m la, nan tanp pa w la li menm, nan tanp ki se, paske tanp lan se pa kote m ye a la, ou konprann? M kapab fè sa tounen yon sanktyè de priyè. Wè, donk kote w al adore a, se la ki tanp lan. Men vrèman, tanp lan oubyen legliz lan, se ou menm li ye. Èske ou konprann? Èske lavi w se yon vi de priyè? Èske lavi w pa gen de machandiz k ap vann ladan l? Èske pa gen aza k ap jwe? Èske, alelouya, èske pa gen, sa m te kapab di, lajan k ap chanje ladan l? Donk, sa k pral vin reprezante bagay sa yo pou nou, se ke w ap pale moun mal, w ap pale pastè w mal, e kisa ankò, ou toujou ap bouyi zen sou moun, nou konprann sa m di w nan tout zen ki sou TikTok, donk se bagay sa yo ou tande plis, donk zòrèy ou pa janm tande yon kantik, donk ou konprann sa m di w, kè w pa janm gon bagay k ap, ou konprann sa m di w, espirityèlman palan, sa vle di ou toujou sou zen, avan moun pale avè w, ou pa ka tande moun, nou konprann moun pa ka ba w konsèy. Donk, ou se yon moun ki fè klas, ou gen bachelor, ou gen degree, donk moun pa pale avè w, pa anmède w. Ou konprann sa m di w? Donk, se sa. Èske tanp la, èske se sa l gen anndan l? Donk, si se sa l gen anndan l, Paske pou m pa pale, pou m pa al twò lwen avè w, ann ouvri Bib nou nan Matye chapitre 21, n ap kòmanse nan vèsè 12, epi n ap rive jiska 14. Paske m pa gen dwa pou m vin di w anyen la mwen menm. M pa ka vin mako dega. Non, m pa ka fè sa. M pa kapab. M pa kab vin pale w de mwen menm. E pa mwen menm. M pa ka pale w de tèt mwen, fanmi m, papa m, manman m. Sa pa enpòtan la. M ap pale w de sa Labib di, donk pou nou kapab rantre nan destine nou. Paske mwen ta vle byen pou ou menm jan m ta vle pou tèt pa m. Donk, ann nou li ansanm nan Matye 21, vèsè 12 jiska 14. Bondye beni. Ann nou li dans le livre de Matthieu, chapitre 21, verset 12 jusqu'à 14. Ann nou li nan ekran an, ki sa l di? Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Il renversera les tables des changeurs et les sièges des vendeurs de pigeons. Donk, mesye yo t ap fè de bagay, aktivite anndan k pa t sipoze fèt. Donk, se sa m t ap pale w talè a. Verset 13. Et il leur dit, Il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Mais vous, virgule, vous en faites une caverne de voleurs. Epi 14, Des aveugles et des boiteux s'approchèrent de lui dans le temple. Ou konprann? E sa k fè mesye yo pa t ka geri. Paske mesye yo se vann y ap vann anndan tanp lan, e pa priyè, pa priyè k anndan. E il les guérit. Donk, se sa. Donk, tande byen. Byeneme, pou m klè ansanm avè w, lavi w sipoze yon vi de priyè. Pa kite ankenn vye machandiz vin fè depo nan lavi w. Paske imedyatman ou pap lapriyè, lapriyè pa number one nan vi pa w, otomatikman gon lòt bagay ki antre. Pa gen bagay ou pa, depi w pa sa, ou pa sa. Non, non. Mwen menm m pa nan dyab, m pa nan Bondye. Pa gen sa. Espri pa janm chita. Se swa l Sentespri oubyen l se lòt la. Paske misye se tou vid l ap tann li menm. Depi l gen yon ti espas li ka afofiye la, l antre la, donk that's it. Pa gen pale anpil. Donk konsèy mwen pou ou, n ap retounen ankò avèk yon dezyèm pati. Paske bagay sa poko ka fini la non. Non, non. Sa se premye pati, donk, absence de la prière. Donk, n ap retounen, kisa ki kapab danje, e oubyen kapab vin avèk de, kòman m te ka di sa, de pwen pou ou, ki pou montre ou kisa ki pa bon antanke absence de la prière nan lavi yon kretyen. Paske li trè danjere. Donk, se yon bagay ou pa sipoze janm kite rive nan lavi w. Afè bagay Jezi ou devan m dèyè sa a. Donk, priyè microwave sa yo sispann yo. Donk, si w fè tout jounen ke ou travay, ou fatige, ou pral dòmi, ou pa bezwen, pa kouche pou w priye, paske w ap dòmi. Non, sa, fòk ou konn sa. Donk, se kanpe sou de pye w, epi lapriyè. Èske w konprann? Depi w sispann lapriyè, otomatikman, donk, kan gon lòt espri k ap fè va e vyen li menm, jiskaske w ap wè rete w rete w wè w pa afè bagay lapriyè a, bagay sa pa nan sans ou ditou. Donk, an nou mete enfim de kote. Donk, an nou leve sou chèz a woulèt la, oubyen sou wheelchair la, pou nou kapab kanpe an plenn fòm, epi pou nou lapriyè, paske san lapriyè, donk, w ap avèg, e sesi, w ap bwate nan levanjil, e pèmèt lavi yo kapab yon mezon de priyè. Ou mèt nan travay la, ou kapab priye. Ou nan machin nan, ou kapab priye. Paske priyè a, se pa bouch ou pou ouvri pou lapriyè, men anndan kè ou, ou kapab ap pwononse de priyè, donk, ki efikas. Donk, Bondye beni w. Mwen te kontan pou mwen te pataje sa ansanm avè w. Donk, n ap retounen ankò pou yon dezyèm pati. Donk, rete branche, pataje videyo a avèk yon zanmi, yon coworker, donk yon moun ki pwòch ou, e yon moun ki enpòtan pou ou, donk l ap fè l du byen. Paske lapriyè se kle, donk, ki kapab ouvri dè pòt, espesyalman pou dè kretyen ki ap fè levanjil tout bon. Donk, Bondye beni w, n ap rewè ankò nan dezyèm pati videyo a ki se l'absence de la prière. Bondye beni.